Bonjour mes amours, kòman nou ye? Donk, nou nan wout la, nou pral legliz. Nou pwofite okazyon pou nou swete chak moun yon bon dimanch sur le regard tout puissant, bonne adoration e tout moun ki pa gen chans al legliz, swa oubyen yo nan travay yo, Malerezman, yo pa gen chans pou y ale, nou n ap priye pou nou e ke Senyè a fè gras. Pa bliye nenpòt kote ou ye, ou ka adore Senyè w la, ou nan machin, ou nan travay la, nan kè w, ou ka di Bondye yon bagay. Beni non Senyè an, paske Senyè nou an se de sa li nouri, de adorasyon. Pa bliye pandan w nan travay la, nan kè w, di Senyè a yon mo, paske nan tan sa, si n ap viv, si n ap respire yon lè ki nòmal, ki natirèl, padon, se gras a Senyè nou an. An nou ba Senyè nou an glwa, an nou di l mèsi, kèlkeswa kote nou ye, paske se li menm ki digne de gloire. O zanmi m yo, ke Bondye fè nou gras, ke Bondye ba nou kouraj nan nenpòt ki pwoblèm n ap travèse, men pa bliye moun ki ka ba nou solisyon pwoblèm nan, se Letènèl dèzame san anyen an retour. Bondye beni nou mes amours, n ap priye pou ou, nou nan wout la, nou ap kouri machin, nou pral legliz, n ap bay Senyè glwa pou ou. Ou menm ki kouche sou kabann lopital, pa dekouraje, Senyè an konn fè gras. Ou menm ki gen yon maladi enkirab, konnen ke Senyè an li konn geri. Piga ou dekouraje, jis fè Senyè w lan konfyans. Ah, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Bon dimanche et bonne adoration. Pa bliye, menm si travay ou pa ka al adore, Bib lan di sètènman kote de ou twa reyini, Senyè an la pou l beni, men gen kèk sitiyasyon Bondye nou an ap konprann li, paske lè w twouve w nan peyi etranje pou w ap peye bil yo, fò w peye l depi Senyè a fè w jwenn travay, se pou w travay, men ou menm, kèlkeswa kote w ye, pa bliye bay Senyè w lan glwa. Bondye beni nou.